Parade, défilé de majorettes, de fanfares et d'écoles, c'est dans cette ambiance que s'est déroulée la célébration officielle du 214e anniversaire de la création du drapeau haïtien à la Cayenne. L'occasion pour les Archelois et Archeloises et des citoyens de plusieurs autres régions du pays de manifester leur respect envers le bicolore national et se remémorer les exploits des héros haïtiens pour libérer Haïti de l'esclavage. Depi se Ayisyen ou ye, ou deja konnen 18 me a e fèt pa nou, paske ou konnen jodi a se yon bèl jou li ye pou nou menm, paske se yon fyète li ye pou nou, ou konnen Desalin te goumen, l goumen, li goumen pou l te ka ba nou drapo. 18 me a vle di anpil bagay pou nou, paske jou sa nou pa gen dwa bliye l, paske se pa zansèt nou yo Dye te pase pou l te kapab ba nou libète jodi. Jodi a nou santi nou fyè pou ke nou nan Cité du Drapeau Akayè pou nou vin nan fèt drapo a. Donk se rezon sa tou ki fè w wè m pase drapo m nan kou m, m ap mache avè l, mwen kanpe avè l, e m santi m vrèman fyè. Le drapeau, autrefois symbole de fierté et dignité pour tous les Haïtiens, tend à être méprisé et ignoré de nos jours. Regrettent des citoyens qui recommandent une campagne d'éducation civique à travers le pays en vue de redorer l'image du drapeau. Nan epòk te konn gen lame, chak fwa yo monte drapo, chak fwa yo desann drapo, chak maten a 8 è, chak aprèmidi a 5 è, e lè y ap monte drapo, ou pa ka deplase, ou pa ka bouje, tout sa te konn fèt ou respekte drapo a. Yo pa monte drapo ankò pratikman, jan te konn fè l avèk yon pakèt seremonyal, nou pa desann drapo, sa fè ke nou pèdi yon pakèt valè. Drapo a se yon bagay ki te enpòtan lontan, men aprè 86, bagay yo chanje. Honorer le drapeau doit être un exercice quotidien, soutient ce citoyen qui déplore que cette célébration annuelle dans la cité du drapeau soit une simple tradition politicienne. Moun yo bay drapo a respè, se lè fèt drapo a rive, se lè sa a yo ba l respè. Alò mwen menm jodi a m santi m fyè dèske n ap fete drapo nou, men m pa ta renmen se lè drapo a, se lè fèt lan rive sèlman pou y ap fete drapo a, m ta renmen yo bay drapo a tout valè li. 18 mai 1803, 18 mai 2017, 214 années depuis que le père de la nation Jean-Jacques Dessalines a créé à partir du tricolore français le drapeau haïtien cousu par Catherine Flon à la Cayenne.